Kiyès k ap pran lavi? Si Edouard pa la, kiyès k ap pran lavi? Si Edouard pa la, kiyès k ap pran lavi? Konvoke laprès maten an, paske ofèt, se yon jou desizif nan karyè politik nou an. Mwen gen responsabilite vizavi de popilasyon Kafou la ki gen manda de 4 an. Manda m rive nan bout li jodi a. Paske m te gen pwojè pou Kafou pou 4 an. Se sa ki demokrasi. M gen yon manda pou 4 an. Mwen te, tout moun t ap tande jan m t ap di ke li pa posib depi 87 m chwazi fè demokrasi ki se òganizasyon eleksyon de manyè regilyè nan peyi a. Men eleksyon kolektivite yo, m vle di majistra, kazèk, prezidan Olivier pa janm fèt a tan. Depi manda prezidan pral fini, manda palmantè pral fini, tout moun tèt yo cho pou yo fè eleksyon, pou yo renouvle l. Men kazèk yo, azèk yo, delege de vil yo, majistra yo, yo toujou itilize yo lòske yo pral fè eleksyon, pou bay eleksyon plis moun k ap patisipe ladan l. Nan entèval, bidjè leta pa gen lajan pou yo. Pa gen lajan pou azèk, azèk delege de vil. Majistra yo, pandan tout sa sot pase la, nou gaspiye yon manda, paske ofèt, pa gen volonte politik pou te ede kolektivite yo. Poukisa desizyon politik pa t pran pou fè eleksyon? Mwen menm jodi a, mwen t ap gen eleksyon, si m t ap gen eleksyon Kafou jodi a, m se youn nan moun ki penalize pa nan òganizasyon eleksyon. Tout temwanyaj afeksyon, lanmou moun Kafou ban mwen jodi a, militan ki avè n yo, notab yo, yo vini dirèkteman nan kè m, paske w ap fè politik avèk kè tou. Men, lè w ap dirije, men, lè w ap dirije, lè w ap dirije, fò w aprann pran desizyon. E depi w ap dirije, gen yon sèl vèb m toujou di ekip mwen sa, moun m ap fè fòmasyon, m ap fè konferans pou yo, depi w ap dirije, fò w pran desizyon. Men pran desizyon pou chanje bagay yo. Men nou ka temwanye pandan 4 an n ap goumen pou n chanje bagay yo nan kolektivite a. Pa janm gen volonte politik. Bon nan palman, pa gen anyen. Nan gouvènman, pa gen anyen. Nan kou, nan laprezidans, pa gen anyen pou kolektivite. Chanje estati majistra yo, se pi move desizyon ki pran. Paske l motive politikman e nou menm nan FENAM nou te goumen kont sa. Nou rekonèt ke nou te di nou pa dakò chanbardeman. Li pa fè okenn sans demokratik ke ou gon sous de lejitimite popilè pa yon desizyon politik yo vin ba w yon sous de lejitimite totalman enfewode a yon pouvwa egzekitif. Men sa etone m ke popilasyon an, opinyon piblik la, pa plis wè aspè sa a ke kolektivite yo gen responsabilite yo, gade eta devan lamarin, gade eta Kòso, gade eta Rivyè Fwad, eta, m vle di, mache yo, men tout sou kont majistra. M ap goumen avèk DGI pou yo chanje lwa sou fiskalite pou m fè kòb pou m chanje bagay sa yo. Yo pa janm fè l, mesye. Poukisa nou vle pou m rete pou m fè kisa? Pou fini avèk. Ou te kòmanse. An nou pa fè demagoji. Ou fè 4 an, ou pa ka fè yon pwojè. Peyi lòk. Prèske 20 mwa de stabilite politik. Ou pa responsab. Moun pa peye taks. Tout angajman ou pran nan pwojè pa ka respekte. Ou pa met kè tou majistra. Majistra! Sa te fini deja. Ou pa met tèt ou se pa ou menm. Ou pa met tèt ou. Sou kite nou l ap pi mal pou nou. Sou kite nou l ap pi mal pou nou. Nou se nou se pi mal pou nou. Seksyon kominal yo se Silans! Silans!